M ap viv Sendomeng sèlman, fò moun nan pa ta Sendomeng. Pou ou mwen prè pou mwen travèse lanfè pye atè cheri. A yon altè mare nan boul grenn mwen. Ou pa gen pitit? Mwen genyen 2 timoun piti piti. E ou menm? Mwen gen youn. Oh, sa pa anyen mwen prale genyen 3 timoun. Timoun ou an genyen ap de nesans? Aha. Oh, sa pa enkyete w. Ou genyen ap de nesans tou, pa vre? Panse ke mwen prale fè nou vini jwenn mwen byen rapid, pa enkyete w. DG a konnen mwen trè byen. Kote m konnen w mesye? Pa fè sa DG. Ou wè yo koupe tps pou Ayisyen isit? Mwen prale regle tout bagay, mwen prale fè yo rebay tps ankò. Sa m ap di yo koupe yo, lage yo papa. Tande baby, chache tout papye ou genyen, papye mò. Tout bagay pou mwen kapab fè yo detere mò vin antere li nan peyi sa. Mwen kapab fè sa. Mwen genyen, tande, mwen genyen kontak, yo ka ba ou yon viza ki rele viza Montréal. Viza Montréal sa, se pou mete sou ap de desè moun nan, si ou pa ta vle kite mò yo pou vin viv Etazini, mwen kapab fè yo retire mò sa Ayiti, Wow, my vini God. antere isit Ok. Etazini. Jous, ou mèt al abòne avè m, m ap fè rechèch toujou, ok? Ou mèt Non, abòne mwen pa avè m. dakò. Si se sa, mwen pa pe regle anyen. Kounya mwen prale ba ou refi. A men DG. Tande, mwen te renmen avèk yon ti dam deja. Mwen te di li m ap fè li vini isit. Li di mwen non, akoz papa li mouri, se li ki pou ale bale simityè kote papa li ye. Mwen annik fè li ban mwen papye mò a. Mwen mete yon viza rapid. Imigrasyon isit voye ale Ayiti, ale detere mò a, vin antere li isit Etazini. Mwen. Koze k gen isi? DG, èske w ap, m ap apwouve w, m ap abòne avè w, si m desann avè w, nenpòt ti erè m mèt moute sou live la pou ou? Li te mèt te yon gwo erè ou mèt moute, mwen pa bezwen di ou pou ti erè. Sa m ap di yo koupe yo. Kisa w te jwenn nan? Nan live sa w te jwenn li? Non, nan lari mwen te jwenn li. Se pa vre. Pandan mwen t ale an vakans Ayiti. M ap pran chans, m ap desann avè l. Se pa jan nou pale, si sa m ap jis m ap.